Televizyon sa ki dèyè Ralph la, ou pa ta renmen konn pri l? Ann al avè m. M gentan nan machin lontan la guys. Nou prale. Videyo a l ap long anpil wi. M swete nou pran pasyans pou n gade avè m. N ap fè tout pakou yo de A a Z. Epi m ap pale ansanm avè nou tou, m ap ankouraje nou pou nou ka rete gade videyo a. M gentan nan machin la. Sa se bò lakay la. Bon, dizon sa se pa kay la, sa se yon kòlma donk la, e pa lakay mwen li ye non. Men m ap pase devan kay mwen yon ti jan pi dèyè. La nou prale, nou prale. Pou moun ki konnen yo, moun ki konnen Repiblik Dominikèn trè byen, n ap gentan wè nan ki zòn. W a kite nan kòmantè a di ki bò ou wè mwen sot pran pri televizyon sa yo. Mezanmi bagay yo anpil, bagay yo anpil. Se te yon jounen, wouch, bèl eksperyans. M di m ap soti pou sa espesyalman. M soti, m al pran pri televizyon. Non sèlman yon sèl, m tou bay, m tou afiche pri yon pakèt televizyon. Bon, se pa piblisite m ap fè pou antrepriz lan non, pou enstitisyon k vann li an non, men se jis yon eksperyans m te vle fè l. M toujou wè moun ap fè vlog, ap fè yon seri de bagay sou rezo a, m di poukwa pa mwen menm fò m fè eksperyans lan. Epi m chwazi ap fè l jodi a la. Ann ale la, n ap plonje la. Mezanmi m te fè Uber, m pa moute devan, m moute dèyè. M ap tou voye konsèy sa pou nou, sitou pou medam ki an Repiblik Dominikèn yo. Lè nou fè InDriver mezanmi, nou pa moute devan. Bagay soumoun li ye. Moute dèyè, paske lè w devan ou pa janm konnen, gen ide nèg la gen dwa pa t gen nan lespri l, men imedyatman w chita devan, gen yon bagay ki vin ap pase nan tèt li, ou konprann, li gen dwa gen yon lòt entansyon. Mwen menm m te chita dèyè, kòm dab, depi se Uber m ap fè, nenpòt chofè m jwenn nan, li te mèt fi, li te mèt gason, e dèyè a m toujou chita. La, m pral rive nan yon ti zòn la, ti zòn sa, kote sa, anpil moun ap konnen l byen fasil. Depi sou wout anlè sa k pase a la, nou ka gentan konn sa k gen anba. La se yon ti zòn ki tèlman danje, vwala, men ni. Wè la, m nan yon kafou, yon kafou 4 chemen je crois. 1, wi, 4, yon kafou 4 bò. Men chak bò yo gen bò ki gen 2, 2, 2. Epi youn anlè. La nou te nan blokis, epi chofè a gen yon ti dam ki vin sou yon moto, li pral kanpe, l ap desann vit la. Mezanmi, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Wè la, gen jou Ayisyen pa ka pase la. Pou moun ki konnen, moun ki konnen m ye la, w a kite nan kòmantè a di ki bò m ye la. Se pa tout moun k ap konnen l non. W ap pran pòz ou konn Sendomeng vre. E pa tout moun k ap konn kote m ye la. Ok, la nou nan yon limyè wouj, machin nou pa t gentan pase epi limyè wouj lan vin bay tout sa k te devan yo ale epi nou vin an premye pozisyon nan limyè wouj lan la. Men ni ti demwazèl sa vin sou moto l, li kanpe, chofè a pran tiz nan dach la. Se vagabon! L ap gad bounda tifi a. Li desann vit la pou l ka koze. Li jènjan. Wè de koze mesye. E mwen nèg la pou l mennen m kote m prale a. Li rete nan fè foli jènjan. Ay, dam lan lage. Misye lage dèyè dam lan. Bon, genlè e dam lan l t anvi swiv. E mwen kamera m la m ap pran dam lan. Bagay nou wè lòt bonnèt ki anlè a, s on machin, m pa konn si se kèk bagay yo t ap demoli anlè a. Machin nan ap demoli, m pa konnen kisa l ye men s on machin men ni. Vwala, wè yon gwo bagay ki anlè a, epi machin sa gen yon gwo, m pa konn kòman yo rele bagay sa yo non. Li gen yon gwo kòd ki pase avèk yon kwòk ladan l epi y ap rale bagay yo. M pa konn kòman yo rele yo. Sa te koz wout la te gen yon gwo blokis nan lòt bò a. Te gen yon blokis total epi vin jwenn gwo gwo kamyon sa. Sa tèlman long tou, wè l. Li long, li bare wout la ki vin fè te gen yon blokis devan, yon gwo blokis. Ok, la nou prèske rive, n ap rantre nan lakou kote yo vann televizyon yo la. Sa se lakou biznis lan. Moun ki konn yo byen ap gentan wè kote m ap antre la. Moun ki konnen byen yo ap gentan wè kote m ap rantre la. Vwala, chofè a di m degaje w, degaje w, fè kòb mwen, fè kòb mwen pran lè, fè kòb mwen pran lè gason m. Gentan fè kòb chofè a pran lè pou li la. Ok, la machin nan ale, sa se li menm. M desann, m ap rantre anndan pou n ale nan espas televizyon yo. Ok, gen moun ki gentan wè kote m ye la wi. Apre sa m pral, m ap tou pran lòt pri ti bagay pou m ka fè nou wè, pou nou konn pri yo, nou konprann. La, sa se baf, ti speaker ki gen la pou vann. Anndan la, anndan la chaje, chaje bèl ti bagay. Vwala, men televizyon yo, nou pral pran pri televizyon yo la. Ann ale avèk mwen. Ok, pou televizyon Ralph lan, m pa tèlman konn dimansyon an, konn size la non. M ka mete l ant jan m wè l lan nan videyo a, li ka sanble, nan foto a dizon, li ka yon televizyon ki ant 43 a 50, m ka di 50 pous. Ok, sa a se yon televizyon ki vann 24 mil peso, men ni guys, wè l, sa a li pi gwo ke sa k dèyè Ralph lan. Wi, televizyon sa a li 50 pous, wi, pa Ralph lan li ka nan dimansyon sa a, ok. Sa se apeprè, apeprè, pou n pa twò egzajere. A vrè di, televizyon sa a, nou pral gade lòt toujou, gen lòt toujou. Ban m wè sa, sa pi gwo, sa pi gwo toujou. Ok, sa vann, konbyen kòb li vann la? Sa vann 82 900, mezanmi, oh! Bèl ti monnen. Sa pi gwo ke pa Ralph lan. E ki dimansyon sa? M vire do a pou m ka wè. Bon, mwen, sa se 80 pous. Hein? Je m pa bon non. Mwen fin fè videyo a, m pa wè byen. Antouka, sa yo pi gwo ke pa, sa se 75 pous. Sa vann konbyen kòb la? Mezanmi, oh! Bèl ti lajan, wi. 75 pous. M pa bon, m pa gentan wè pri a byen non. Si n ap poze videyo a, nou ka gade pri a paske l parèt ladan l. Sa se yon lòt ankò. Mezanmi, oh, sa vann 69 mil epik peso. Sa li toujou, toujou pi gwo ke sa nou wè ki dèyè Ralph lan. Televizyon sa pi gwo. Ok? Sa, men televizyon ki nan gwosè sa k dèyè Ralph lan. Sa li 50 pous. Li vann 26 mil epik peso. Vwala. Wè l, 26 495 peso. Televizyon sa, li 50 pous. Pou mwen menm, se li k dèyè Ralph lan. Se youn konsa ki dèyè Ralph lan. Men lòt ankò, 50 pous. Sa vann 18 995 peso. Li posib pou sa k dèyè Ralph lan, se yon 50 pous li ye. Kòmante, kòmante daprè ou menm, w a di m, sa vann 45 995 pesos. Yo pa tèlman chè non, sa se peso dominiken, mezanmi. Peso dominiken, yo pa tèlman chè an dola. Eseye fè konvèsyon an, n ap wè konbyen l ap bay an dola. Kounye a la, si n ap fè yon estimasyon pou pri televizyon Ralph lan ki anviwon 50, 55 pous, nou ka di an dola, l ap nan 729 dola US. Pri televizyon sa an Repiblik Dominikèn. La, sa se mwen ki tou pwofite ap pran pri batri invètè pou nou, enprimant. Ok, sa se pri yo, sa nan konbyen kòb la? Sa vann 14 mil peso. A wi? Oh, 24 995 peso. Sa se pri enprimant yo. Konbyen sa vann li menm? Sa vann 18 495 pesos. Ki pri lòt bagay ou ta renmen mwen pote pou ou? Fè m konnen nan kòmantè a, m ap pote pri. Nenpòt sa w bezwen, m ap soti espesyalman al chache l pou ou. Dayè, mwen, sa m la pou m fè sèlman, m tande gen imigrasyon, mwen m pa pè imigrasyon mwen. Se te yon reyèl plezi, m kontan pou m te pote ti videyo sa pou nou guys. Sa e mwen menm k ap sòti la kounye a. M ap sòti, m te gentan fè Uber a, Uber a vin chache m. Vwala, ti machin sa, sa se yon Sonata ki vin chache mwen la, epi on y va. Mwen moute, m te tou achte kèk bagay la. Mwen moute epi m ale lakay mwen. Guys, se te yon plezi. Tchaw, n ap kwaze nan lòt videyo.